yon lyon, yon bourik ak yon malfini fòks ale lachas ansanm. Yo kenbe anpil bèt. Lè lachas la fini, lyon an di bourik la, "Divize sa nou pran nan." Bourik la divize tout vyann yo an twa pati egal, li di, "Men sa ki jis, chak moun pran pati pa yo." Lyon an fache anpil. Li di, "Ki moun ki ba w dwa trete m tankou egal avè m?" Lyon an touye bourik la sou plas. Apre sa, li vire sou fòks la, li di, "Ou menm, divize lachas la." Fòks la pran tout manje yo, li ranje yo devan lyon an, li kite yon ti moso piti pou tèt li. Lyon an mande, "Tande non, ki moun ki moutre w divize konsa?" Fòks la reponn, "Ah, m sa pa la ankò non. Li te fè yon erè, epi yo manje l." Bourik la se egzanp moun bon kè m san bon jijman. Li senbolize moun ki jis, onèt, men ki pa gen sans pou obsève. Bon kè san estrateji, se danje. Lyon an menm senbolize pouvwa san konpasyon. Se tankou moun ki gen pouvwa ki pa chèche jistis men ki chèche dominasyon. Fòks la se entelijans emosyonèl. Li obsève, li adapte. Li pa konfonn siviv ak laperèz. Nan vi sa bon kè pa sifi pou siviv. Verite san sajès ka koute w lavi w, gade, aprann epi adapte w. Paske se pa tout moun ki vle jistis genyen ki vle pouvwa.